Première section communale Bassin Bleu, quelques kilomètres de Bassin Bleu, plase nan mitan chaîne du Ropitan e Pendu. Mwen se Laplat. Travay m ap travay o. Kouzen Zaka m ap travay avè. Première section communale Bassin Bleu. Mwen se dezyèm legliz katolik nan depatman Nòdwès depi 1911. Sa vle di, anpil moun nan lòt zòn yo, yo gen akdenesans yo ki fèt Nerak. Nerak se kapital Laplat. Tout moun konnen sa deja. Nan Laplat, men sa nou pwodui: kafe, kakawo, mango, zaboka, pwaro. Nou genyen kòm kilti, djouba, manniba, banbocha, rara, malongo, djaz. Anpil bèl rivyè, sous, ravin k ap gaspiye. Moun Laplat trè ospitalye. Yo konn viv ak moun, sa vle di bon vwazinaj. Sitou lè gen ka lanmò, maladi, kay boule. Lè gen maryaj nou pote sekou tou. Men kanmenm nou fè yon ti banboche. Pa gen moun ki pa renmen plezi. Laplat se te yon repozwa. Ansyen prezidan François Duvalier te chwazi pou al swanye moun Laplat nan lane 56 jiska 57 avan l te prezidan pou l t al pote swen bay moun ki te gen chank. Nou pa vle di ke n ap fè djòlè, nou pa vle di ke n ap mete pawòl, gen yon moun ki te viv moman sa a. François Duvalier, nou wè, paske se misye ki te ban m piki, ki te geri maleng sou mwen. Nou wè, de je kontre manti kaba. Sa l te fè w menm? Sa l te fè w menm? Li pa t fè m anyen, pa piki li ban m. Lè l fin, li fè yo netwaye maleng, epi chache twal souye, cheche, lè l fini, li panse, li pouse m piki a, yik! Kite kantik, pran priyè. Depi 1976, jèn yo te tante fè yon devlopman nan Laplat. Se te lafanmi Zetrèn, fanmi Petit, Metellus, Pierre, Louis, Chérubin, Manm Gilio, pou site sa yo sèlman. An 88, te gen yon jenerasyon tou nèf, Fredo, Alain, Muller, Adeline, Guy, Daniel et autres fè anpil bagay pou wè si zòn nan ta devlope. Men, elas, genyen kèk moun ki pa t konprann lojik devlopman. Genyen kèk moun ki pa t ka rantre andedan mesyedam sa yo. De 90 a 2005, tout moun fè silans. Malgre sa, Duquesne Méris, Georges, Micheline, Jocelène, Montfort, Poliard, Luckner, avèk anpil lòt moun ankò, fè anpil bagay. Men, sa pa rive rete. Jenerasyon Moralus la, Romney, Tarkann, Fego, Ravo, Bertho, Brunet, avèk anpil lòt moun ankò, si nou pran site, nou p ap fin pale. Yo fè yon klèb. Yo fè wout alamen. Finalman, yo tonbe sou sa k rele limyè ki se sous devlopman yon zòn. Aprè anpil chita pale komite a te fè, an 2015, pli presizeman 28 out 2015, yo vin soti sou yon plan de devlopman pou eklere Nerak. 14 out 2016, rezilta a tonbe, Laplat tou limen. Men nou konnen chak aksyon gen yon kou, 46 lanp a 2500 goud, 20 woulo fil a 5040 goud, kabiran, anpil lòt ankò, pou site sa yo sèlman. Premye tranch pwojè elektrisite a lanse 14 Sa vin fè kapital la Kissinerak tou limen. Duga ap veye, Nanma ap veye, Odije ap veye, Jenbal je nan wout, Miyon, Jidon, Ziptè, tout moun ap swiv. Men, pou sa reyèl, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm, pou nou fè menm jan avèk nèg Nirak ki jwenn wout sa ki se antant yo bay limyè a. Se yon travay ki vrèman enpòtan pou zòn nan, paske nou wè vrèman zòn nan te nan fènwa. Kòm nou, m felisite nou pou travay lan e sitou a moun ki pote soutyen a zòn nan, paske vrèman, sitou pou jèn etidyan Laplat yo, gen dèfwa yo konn ta renmen etidye men akoz pa gen limyè sa pèmèt ke yo pa ka etidye. M vrèman kontan a aktivite sa k ap fèt nan zòn nan. Aktivite sa m pa konnen kòman m ta, bon, m pa konn ki mo m ta anplwaye ankò pou aktivite sa, pou m ta di yon bagay, paske nou te sitèlman nan yon movèz sitiyasyon pou afè kouran sa. Kounye a, kouran sa nou jwenn nan, nou si e sèten kounye a devlopman kòmanse tout bon vre Laplat, paske nou konnen nan yon kote, depi w gen wout, ou gen elektrisite, ou gen dlo potab, se yon devlopman kòrèk ki kòmanse. Alò, m si e sèten ke kounye a aktivite sa a kòmanse, nou menm nou pral mete n djanm pou n jere sa, e m si e sèten ke afè dlo a, avan lontan, sa pran pou l mache tou. Pou mwen menm, se yon bèl aktivite, paske si toutfwa tout moun te panse kon nou, Nera te kapab devlope. Pou mwen, se yon bèl aktivite. M ta swete pou ta gen plis devlopman, paske si tout moun ap panse konsa, m panse Laplat ap devlope, espesyalman Nerac. Se yon bèl aktivite. Inisyativ sa ke jèn Laplat pran pou yo devlope zòn nan, se yon bon bagay. Se yon bagay n ap mande ni sa ki isit, ni sa ki de lwen nou, n ap kolabore nou, afen ke pou nou pa pèdi youn nan grenn anpoul yo. Malgre toujou gen ti dezòd, wòch toujou voye, nou pran tout desizyon nou pou nou jere e pou nou gade kòman sa ka dire nou jiskaske se anpoul la pou fini pou kont li, men se pa enfrastrikti ki ta pou rive nan sa. Mèsi. Monchè, m wè se yon bèl aktivite, alò m felisite tout nèg ki aplodi ak travay sa a. M mande pou yo kontinye sipòte zòn nan pou zòn nan ka plis devlope. Donk, kisa ou swete ki fèt pou pi devan? Monchè, nou bezwen dlo, nou bezwen wout, mache tou, dispansè, nou bezwen bagay sa pou zòn nan, pou zòn nan ka plis devlope. Santi ti pwojè a trèman bèl pou Laplat wi, sa vle di sa evolye Laplat la. Men kòman ou pral fè pou ede nou sovgade sa? Bon, kòman n ap ede w pou n gade sa, sa vle di se len ap voye je sou li epi pou lòt nèg ki ta gen fikse je sou li tou. Bon, nou ta swete pou gen plis bagay ki fèt Laplat toujou, pase pandan ke nou pa t panse si n t ap gen limyè depi kounye a la, men n ap swete ka gen lòt bagay k ap vin Laplat toujou ankò. Mwen ta swete pou nou toujou fè mete lòt bagay dlo, lè fini nou pa gen dlo, nou pa gen wout, nou ta swete pou nou mete tout sa yo pou Laplat ka dekole. M ta bezwen pou nou ta mete yon tiyo Nerac paske mwen Nerac pa gen dlo. Wi. Sa w ta renmen yo fè ankò? M ta renmen yo met glas nan Nerac. Glas? Wi. Ok. Dèske m Pòtoprens sa m ka rantre avèk yon zanmi m Laplat. M di waw, Laplat trè enteresan paske m wè moun yo ap pwogrese oubyen y ap panse pou Laplat. M ta swete pou yo toujou rete panse pou Laplat, pou Laplat omwen miyò ke jan li ye an. M ta swete anpil bagay, anpil. Fò moun yo mete tèt ansanm. Lòt bagay ankò, ki lòt bagay ankò? Anpil lòt bagay pou yo ta fè pou Laplat. E pa sèlman limyè, epi tou mete. Espesyalman yon sant sante. Oh yeah. M ta bezwen pou yo mete la tou. Epi tou, nou pa genyen pon la tou. M ta swete fè nou fè yon pon. Epi tou, fò Nerac pa ta jan li ye an menm kounye a. M ta swete pou yo chanje, chanje konplètman. Mwen wè apremidi an, se sa k rele dekouvèt Laplat la menm. E m rete kwè ke mwen menm pèsonèlman m ap toujou kapab priye Bondye pou nou. Pezape, n ap gen plis dekouvèt pou Laplat. E m santi ke m kontan paske pou fason nou pale, nou pa pale pou NERAC sèlman, nou pale pou Laplat an jeneralman. E si tout moun ki se dyaspora aletranje ki fè menm efò avèk nou epi ki kolabore tèt yo nan fason ke nou vle fè a, vrèman vre, m kwè ke yo te vini avèk yon ide Laplat te pou dekole, kounye a m rete kwè ke Laplat ap dekole. Bon, li pa, kòman w di sa menm, avèk Etazini, se an Ayiti menm. Men se le premye devlopman. M pa di la premyè non, le premye devlopman. Pou zòn Laplat Nerac. M satisfè nou anpil avèk tout patisipasyon mesye madam Siyis yo, Zetrenn, ou konprann? Epi mèt se kouzen m Brunet, m swete w, men m pa, m te ka di majistra men m pa voye w ale la, m ap voye w pi wo toujou. Mwen santi m vrèman kontan di fè ke aswè a m ap rejwi avèk tout fanmi mwen yo, avèk tout zanmi m yo, kote ke e Laplat Nerac se pa se pa yon ti kal bagay li ye jounen jodi a la. Donk w ap rive Nerac kounye a la, ou te mèt pèdi yon epeng atè an la, w ap jwenn li. Donk se pi gwo bagay mwen te swete lakay mwen ye. Paske chak kote m ale, mwen wè yon grenn limyè lakay oubyen sou yon poto. Epi timoun lakay mwen menm ki sòti la, ki se Nerac, ki se Laplat Nerac, pa ka genyen opòtinite sa pou yo viv e wè yon bagay konsa. Donk nou te kòmanse avèk pwosesis la depi nan 11 è, men n te di jodi an kanmenm fòk nou fini avèk e seri elektrisite a. Donk nou fè tout afè nou nòmal, e tout bagay yo fini. E si yon moun ap swiv la, ou wè se vil, se vil mirak. Se premye fwa lakay yo di y ap fè yon bagay, li reyalize. Sa se pwòp pawòl abitan zòn nan. Si Etazini ka sa l ye jodi a, Lafrans, Kanada, pou site sa yo sèlman, se paske pitit yo te pran desten peyi a an men. Konsa tou, jenn fanm ak jenn gason Laplat, se nan tèt ansanm, se nan egzijans n ap fè tèt nou, pou Laplat sa l ye a. Fòk Laplat ta plase o ran dè grand seksyon kominal peyi Dayiti. Pa gen moun k ap fè anyen pou ou si w pa chwazi fè anyen pou tèt pa w. Ou di w renmen Laplat, ou di w konsène, ou vle yon nouvo lide, se ou k pou trase egzanp lan lakay ou. Nou menm jenn gason Laplat, jenn fanm Laplat, granmoun Laplat, timoun Laplat, nou di ann aji vit e byen, paske jenerasyon sa a kapab. Nou kapab e n ape etone anpil moun.